Fòk mwen mete jile sou mwen paske depi l rive nan lè sa a, gen bagay ke nou pral pale la, nou pa ka pa gen jile sou nou paske nou pral pale de gwo dosye la. Léon Charles, DG PNH la, direktè, alò, kòmandan an chèf polis nasyonal la, aktyèlman la a, misye nan palè nasyonal. Misye gen kontwòl palè nasyonal. Ok DG Léon Charles pran kontwòl palè nasyonal. Medam mesye pataje live lan gen bagay jodi a. DG PNH la Léon Charles pran kontwòl palè nasyonal. Gen bagay. Moïse Jean Charles gentan prè pou eleksyon tankou jan ke n tap di yè. Men gen bagay ke n poko konnen. Mezanmi pataje live lan pou nou. Si nou poko, si w poko bwè dlo, pran ti dlo bwè. Si w konnen ke kè w kapab kase ak sa nou pral di la, degaje w, pran yon lòt bagay. Fè yon bagay ou bwè, pran yon ti dlo w bwè, pran yon ti dlo met bò kote w paske nou pral, nou pral enfòme w de sa k ap pase la. Pou tout moun ki poko al swiv nou sou YouTube la, pa bliye YouTube la se toujou Haïti pou nou. Al sou YouTube, al abòne avèk chanèl YouTube la, al swiv nou sou YouTube la pou jwenn videyo ki resanble avèk nou sou YouTube la. Epi, pa bliye tou, si gen yon moun ki bezwen achte an matyè de piblisite, si ta gen yon moun, alò, si ta gen moun ki bezwen achte rad, bèl ti rad bagay pou nou mete, nou wè ti mesye dam yo ap mete nan feyton yo, gade sou menm, al sou Facebook la, n ap jwenn yon paj Facebook ki rele Haïti, alò, ki rele Business Page Store, Business Page Store. Klike sou li, chèche bèl pwodui ke w bezwen, w ap jwenn nimewo telefòn, ekri nan nimewo telefòn nan, oubyen klike kote ki di WhatsApp, w ap tonbe sou WhatsApp dirèkteman pou w pale avèk moun yo, pou w mande pwodui ke w bezwen an. Medam, mesye, Libéry Senal kanpe andan bang, andan di la nan moman la pou tout moun ki pa vle respekte, paske avèk nouvo PM nan, donk yo pa vle respekte kontra avèk pwojè, nou wè gen moun kòmanse vòlè pwojè prezidan Jovenel Moïse yo, e gen moun tou ki kòmanse. Non sèlman gen moun ki kòmanse vòlè kesyon de pwojè prezidan Jovenel Moïse, tankou jan nou wè sa kòmanse fèt deja, e fòk mwen di nou tou, li gen lòt moun tou ki. Ok, gen lòt moun tou nou wè ki kòmanse non sèlman vòlè ap vòlè pwojè prezidan an, men yo kòmanse ap bòykote. Kesyon de referandòm nan, yo pa janm pale de referandòm nan ankò, e kesyon de eleksyon, sof yo pale de eleksyon avèk sekirite. Donk sa fè anpil bri la nan moman la. DG Léon Charles pran kontwòl Palè Nasyonal nan moman m ap pale ansanm avèk nou la. Pataje live lan mezanmi. Pataje live lan, youn di lòt silvouplè paske gen bagay, nou pral ba, nou pral pale w anpil bagay la. Pataje live lan. Salitasyon pou tout moun. Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv nou. Tout patriyòt, tout ayisyen, tout patriyòt, tout nasyonalis tou. Donk m panse ke nou renmen Ayiti kanmenm. Fòk mwen di sa, m salye nou tout. M swete ke nou pataje live lan epi swiv nou sou YouTube la jan m te sot di l tou, toujou Ayiti pou nou. Medam, mesye, aktyèlman la, nou konnen fòk mwen mete jile. Pa bliye ke se nèg bab la, mwen se Ayiti. Ou se Ayiti, li se Ayiti, nou tout ansanm, nou se Ayisyen, nou se yon peyi. Kisa k pase? Apre yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, bann nèg ki te nan lari ap fè manifestasyon yo, nèg yo deside pou nèg yo al pran lari. Nèg yo, palè a rete vid. Se diskou sa a k ap fèt depi avantyè, pa gen janm gen pèsonn k ale nan palè nasyonal. Jodi a la a, pral gen yon bagay ki pral fèt, ki pral mete tout moun sou chòk nan moman la nan peyi a. Anpil sektè, paske palè a te vid, pa t janm gen pyès moun al nan palè a. Oke, palè a te vid, pa gen pèsonn al okipe palè a. Se sa tout moun t ap di. Donk jodi a gen yon lòt bagay ki fèt, Léon Charles, DG PNH la, li pran kontwòl palè nasyonal. Sou kòmand! Gen bagay jodi a. Sou kòmand Vladimir Paraison. Eske nou konn kiyès ki Vladimir Paraison? Mezanmi pataje live lan silvouplè. Pataje live lan paske nou pa ka la nou pa pataje live lan. Pataje l. Pa bliye Facebook la e YouTube la se Haïti pour nous. Ale sou paj YouTube la al abòne avèl. Wi. Kiyès ki Vladimir Paraison? Kisa Vladimir Paraison ye? Nou tande y ap pale de Paraison, Paraison. Se kiyès li ye pou l ta kapab pase lòd, pase bay DG PNH la, le commandant en chef, pou l pase l lòd, pou l fè l vin pran kontwòl Palè Nasyonal jounen jodi a. Si nou wè m gen, pa bliye se nèg bab la, lè nou wè m mete jile sou mwen, gen rezon k fè m met jile sou mwen pou m pale avè nou jodi a la. M ap fè yon ti deskripsyon de Vladimir Paraison avèk nou avan m antre egzèteman nan dosye a. Vladimir Paraison se sitwayen ki anchaje sekirite, alò, ki se sekrè, misye se sekretè jeneral Palè Nasyonal. Vladimir Paraison se moun ki te sove Martine Moïse, ki te mennen Martine Moïse ale lopital, ki fè yo pa t tiye Martine Moïse. Zacharie, bonswa pitit gason m salye w. Vladimir Paraison se moun ki te mennen Martine Moïse lopital, paske aprè mèsenè yo asayan yo te sot lòt bò pa t tiye li, lè l se li ki te gen aksè pou l te antre anndan kay lan, lè l rive l jwenn Martine Moïse pa t mouri. Lè misye rive, li wè Martine pa mouri, li wè Martine ap bat, gen ti souf, epi misye te rele Martine. Se Vladimir Paraison wi m ap pale nou la avan m antre nan sijè avè nou egzakteman. Se toujou nan menm bagay la m ye avèk nou. Vladimir Paraison di, pataje live lan silvouplè. Vladimir Paraison rele Martine lè sa a. Lè l te rele Martine, li wè Martine an vi. Lè l wè Martine an vi, donk koulye a, Martine te santi l li delivre nan moman ke misye parèt la. Epi, lè yo rele sèvant lan fè gade ke Martine la, Martine pa mouri vrèman, met rad sou Martine, tache rad Martine, pou yo t al avè l lopital. Yo pa t al avèk Martine lopital. Yo t al avèk Martine Moïse. A, alò, sa se yon bagay pou m pèmèt nou konnen tou. Martine Moïse, yo pa t al avè l lopital, yo t al avè l nan yon kay prive pou yo te ba li swen. Se pa nan lopital yo te mennen l bay swen. Bagay sa yo ret sekrè. Sa yo ret sekrè. Enben, se moun sa ki te sove Martine nan, li menm ki te sove premyè pitit gason prezidan an, nou konnen, e sa moun yo di ki pa pitit Martine, nou menm nou pa ka rive nan dosye sa a, paske yo di 2 pitit Martine gen avè l, ki se Jovenel Moïse. Donk, moun ki te pwoteje l la tou, se li menm sa a ki rele Paraison an. Kiyès Paraison ye? Paraison se sekretè jeneral Palè Nasyonal. Palè Nasyonal rete avid apre nèg yo fin sakrifye prezidan an. Nèg yo panse yo t ap sakrifye prezidan epi ta pral kouri al nan palè. Pa janm gon nèg te ka al nan palè. Sa se bagay yo m ap detaye ban nou la. Se detay m ap ban nou la. Donk palè a fè yon pakèt tan avid, nèg tonbe nan goumen, eseye fè yon table ronde kèk jounalis pou eseye mete ti mete Claude Joseph anfas ki te ki te nan moman ki te premyè minis alò ki te premyè minis e ki te deja demisyone, epi genyen Ariel Henry ki te premye minis nome. Epi genyen Joseph Lambert kòm prezidan Sena a. Yo te eseye mete 3 moun sa yo anfas nan table ronde. M te di nou match la pa ka fèt a 3. Fò w fè analiz, fò w gen sa a. M te di nou match la pa ka fèt a 3. Match lan se a 2 pou l fèt. Match lan pa fèt a 3. Nèg yo sòt de nèg, gwo nèg k ap panse, y ap fè yon sòt de analiz. Y ap mete 3 nèg anfas. Kòman w pran fanm pou yon match pou w ap fè pou w mete 3 moun anfas? Ou pa ka fè yon match a 3. Match la se a 2 ke l dwe fèt. Apre youn sot nan lòt. Pa egzanp, 2 jwè youn anfas lòt, lè youn elimine, wa lòt ekip la elimine, wa vin a yon lòt ekip. Donk, sitiyasyon an pral vire sou yon lòt fòm lè sa a. Kisa k pral vire sitiyasyon, medam, mesye? Sa k pral vire sitiyasyon, medam, mesye? Tousuit, sitiyasyon an pral chanje. Sitiyasyon an pral chanje. Sa k pral pase, jan m ap di nou la, se ke menm moman an, m te di nou sa deja la sou Facebook, m te di nou, afè kesyon nou wè match a 3 sa a ke nèg yo ap chèche fè a, pa kwè l, match la pa ka fèt a 3, se a 2 pou l fèt. Ebyen, blan an deside. Blan an te deside nan yon moman, blan an di li twonpe de desizyon l, blan an pran yon lòt desizyon. E desizyon blan an, li te soti klè vrèman. Oke, li soti klè. Ban m yon segonn. Desizyon, nou konnen m gen jile. Desizyon blan an soti klè. Oke, kisa k pase? Palè nasyonal te rete avid, pa t janm gen pèsòn moun ki t al, pa t janm gen moun ki t al nan palè a. Pa t janm gen moun ki t al nan palè a. Pa t janm gen pèsonn k al nan palè nasyonal, medam, mesye, eskize mwen, nou ka remake gon ti bwi, m bezwen n tande pi byen. Oke, brèf. Pa t janm gen pèsonn k al nan palè nasyonal. Blan an pral fè yon lòt desizyon. Lòt desizyon ke blan an pral pran an, Lòt desizyon ke blan an pral pran an, ki desizyon ke li ye? Blan an pran yon lòt desizyon, blan an di, bon, fwa sa a, n ap vire bagay la yon lòt jan pito. Kisa blan an deside fè? Ebyen, yo fè palè a rete san moun. Men èske te gen moun deside al nan palè a, yo pa t kapab al nan palè a toujou? Pataje live la, m ap lage bagay la kounye a. Mezanmi, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo! Bon m wè si m bwon ti dlo la tou paske gen bagay, gen bagay. Bon, bon, bon m bwon ti dlo tou paske si m pa bwon ti dlo la mwen menm m pap bon. Ekskize mwen, paske fò m bwè ti dlo. Mezanmi, gen bagay. Sou ki kontèks ke Léon Charles, kòmandan chèf polis nasyonal la, pral pran kontwòl palè nasyonal lè n di li pran kontwòl palè a? Se kisa k pral pase? Lè Vladimir Paraison antanke sekretè jeneral, paske gon moun ki sot ekri m talè a la ki di m ke se pa Vladimir Paraison ki sekretè jeneral, se Luberice Rénald. Non, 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 pa sa, ditou pa. Luberice Rénald se sekretè jeneral dè minis. Men, misye Vladimir Paraison se sekretè jeneral Palè Nasyonal. Mesye Paraison, touswit, bon mesi, bon mwen ale dokiman pou nou. Mesye Paraison, m pral di nou sa k pase. Ok. Mesye Paraison, ok, Léon Charles pran kontwòl Palè Nasyonal. Sou kòmand mesye Paraison. Kiyès ki mesye Paraison? Kiyès ki Paraison? Paraison se moun ke m sot eksplike nou la deja. Lè Paraison wè Palè Nasyonal vin a vid, paske pa gen prezidan anndan, e nenpòt moun pa kapab al antre anndan, al antre anndan la, nan moman an la. Se sa k fè nou wè palè a rete a vid. E non sèlman sa, m bezwen ke nou konnen tou, nèg ki responsab sekirite Palè Nasyonal yo, yo nan prizon. Yo nan prizon. Nèg yo nan detansyon. Kiyès yo ye? Se Dimitri Herard ki responsab USGPN. Ok, Dimitri Herard ki responsab USGPN, misye nan prizon. Men, si Dimitri Herard responsab USGPN, ki se ki la, ki se kò sa a nou konnen ki la pou sekirize Palè Nasyonal, se ke gen yon vid la a anndan peyi a la a. Non sèlman prezidan an mouri, men gen yon vid paske pa gen nèg k ap kòmande moun sa yo. M ap avanse avèk nou pou m di nou yon bagay. Li gen ankò Civil. Kiyès ki Civil? Civil se youn nan nèg ki te responsab yon kò ki anndan, ki divize an 2 pati, youn tou fè pati de Palè Nasyonal, epi youn fè pati de kay ki t ap siveye kay Prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye gen 3 gwoup moun ki t ap sekirize kay Prezidan Jovenel Moïse la. Mesye sa m sot pale de nou, ki se Civil. Civil aktyèlman la a tou, Civil li nan detansyon tou. Civil nan detansyon. M panse nou konn tout istwa yo poukisa m pa pral ret sou yo pou m pa fè twòp tan. Civil nan detansyon paske gen moun ki k ap tann la rapid la pou n lage bagay la paske m wè n ap bwè ti dlo. M pataje live la silvouplè. Zacharie, m konnen w la Zacharie, pa bliye m bezwen fanm Okap pou marye Zacharie fò w pa pran yo nan men m, pa pran tout nan men m Zacharie. Gen yon moun ki ekri m, ki di anba yon live m te fè yè, se poutèt twòp bab ke m genyen. Li pa bezwen m, yo p ap bezwen m. Ok. E Mesye Civil ki te nan, li menm li nan detansyon. Se ke gwoup ke l t ap dirije a tou, gwoup sa li menm pa gen chèf. Kiyès ki pral an chèf li? Nan menm moman an, yo pral, li, alò, DG Léon Charles, Pa, alò li toujou rete kòmandan an chèf polis la. Non sèlman li rete kòmandan an chèf polis la, men li vin genyen aktyèlman la, Léon Charles se sèl moun ki gen plis pouvwa nan peyi a la. Léon Charles se sèl moun ki gen plis pouvwa nan peyi a, Léon Charles gentan gen kontwòl tout peyi a. E l gen kontwòl Palè Nasyonal. E se sa k koz ke Lanbè pa t gentan prete sèman kòm prezidan. Hey! Gen koze. Ann ale. Pa bliye m di nou Léon Charles pran kontwòl Palè Nasyonal, se toujou sou kòmand mesye sa a ke m sot pale nou la ki se Vladimir Paraison, sekretè jeneral Palè Nasyonal li ye li menm. N ap avanse. Li gen ankò Alexa Alexandre. Yo nome Alexa Alexandre kòm nouvo kòmandan an chèf ISP. Hey! Kiyès ki ISP? ISP se te ekip sa a ke nou konnen ki te toujou genyen, ki se Inite Sekirite Prezidansyèl. Ekip sa a, moun ki te nan tèt li, se kiyès? Se te Civil, Civil nan detansyon kounye a. Ebyen, yo nome moun ki vin chèf ekip sa a kounye a la, ki se Vladimir Paraison. E alò, padon, ki se Alexa, Alexa Alexandre. Bagay yo kòmanse, mezanmi. Yo pral nome yon twazyèm pèsòn ankò. Kiyès li ye? Marcel, mesye Marcel pral nome kòm responsab. Alò, mesye Marcel, se li menm ki pral nome kòm, alò, sou kòmand kèk lòt moun toujou, sou kòmand toujou menm otorite sa a ki se, eskize m pèdi nan istwa, Vladimir Paraison. Vladimir Paraison nome Marcel kòm chèf lòt inite sa a ankò, toujou alò nan USGPN. Bagay yo pran lari. Tout bagay, tout bagay klè. M pa konnen kijan, m panse ke gon lòt ekran n ap wè k ap pase dèyè do m nan la nan moman an. Donk, m panse ke kounye a, nou plis gen kontwòl bagay yo. Nou gen kontwòl bagay yo. Pa gen manti ladan l, pa gen rak pa bwa. Menm si ta gen, si genyen pou jistis pa ta fèt, se yon sèl moun ki ka bloke jistis la paske se yon sèl moun ki gen pou kontwòl peyi a la. Pa gen moun ki gen plis pouvwa pase Léon Charles. Se Léon Charles ki bloke, ki koz ke pat gentan gen yon prezidan enstale deja, prete sèman la. E se Léon Charles aktyèlman la a ki vin nome, se li ki vin pran kontwòl Palè Nasyonal nan moman la a. Léon Charles se sèl chèf nan Palè Nasyonal. Chèf ki antèt tout bagay nan Palè Nasyonal. Epi Marcel deja nan tèt USGPN. Epi ISP li vin gen nan tèt li ki se Alexa Alexandre. Bagay yo vire. Vye. Bagay yo vire. Se jis pou m di nou, ti nèg gen pouvwa. On bann nèg t ap goumen la a. Palè a te vid, pa t gen pèsòn t ale. Aktyèlman la a, palè a full sekirite. Pa gen kote ti nèg pral pase pou al antre nan palè nasyonal ankò. Medam, mesye, tande byen. Léon Charles, DG pnh la, misye pa prezidan non, men li nome kòm, non sèlman kòmandan an chèf palè nasyonal, men se sèl moun li vin nome kòm gwo chèf la a anndan palè nasyonal ki gen kontwòl palè nasyonal. Gen moun k ap di se yon gouvènè, non se pa yon gouvènè. Sa ka vire. Nou pa konnen kijan bagay yo ka vire demen. Sa se konfyans ke mesye Vladimir Paraison fè l. La famille Paraison ap frape la. Luberice Rénal. Luberice Rénal. Kounye a nou soti nan kesyon de Léon Charles. Ann pale sou Luberice Rénal. Qu'est-ce que Luberice Rénal? Luberice Rénal se yon jèn nou konnen ke ki fè anpil efò. Se, alò, se yon òm politik, misye te jwe gwo wòl nan phtk, e Luberice Rénal ekri plizyè liv ke moun konnen, ki se Doktè Luberice Rénal ekri plizyè liv, e moun Belladère, Plateau Central. Donk, se moun ki, ke anpil moun renmen, konsa anpil moun pa renmen l tou. Se yon jèn ki vrèman avanse, ki fè anpil etid, ki te kite peyi Dayiti koz kriz politik, li ale nan lòt peyi, ale epi Lafrans, l ap etidye, donk li antre an Ayiti, antre l antre, tout moun tande li fè bri avèk phtk. E phtk rive wo la. Kite m di nou. Luberice Rénal, se youn nan moun ke Jovenel Moïse te fè anpil konfyans. E se Luberice Rénal ki te vin sekretè jeneral dè minis. Gwo, misye gen gwo, te gen anpil pouvwa nan men l. Luberice Rénal, nèg yo, pandan yo fin asasinen Jovenel lan, nèg yo vle pou yo ta kapab jere tout bagay. Yo al elimine dekrè ki genyen, dekrè prezidan Jovenel Moïse te pran yo. Al elimine kèk akò prezidan Jovenel Moïse te pran, al elimine tou, e kèk nèg kòmanse vòlè pwojè prezidan Jovenel Moïse yo pou. Nou kòmanse wè yo. Nou wè sa. Ebyen sa k pase? Luberice Rénal frape pye l atè, misye di non, sa pa ka fèt. Pandan nèg yo vle pou yo mete yon konsèy dè minis, yo reyini pou an konsèy dè minis Ariel Henry. Luberice Rénal tout moun ap tann ke li pral patisipe. Misye di non, m pap patisipe ladan l. Sa w ap fè, li ekri Ariel Henry, li di PM m pap patisipe nan konsèy dè minis sa w ap fè a. Alò, li pa di l konsèy dè minis. Li di mwen pap patisipe, m pap la, m swete w bòn chans. M swete ke ou byen prepare sa w ap fè a ki se gouvènman, konsèy gouvèneman an. Lè l pale w de konsèy gouvèneman avèk konsèy dè minis se de bagay diferan. Luberice Rénal se sekretè jeneral dè minis, li ta sipoze la nan nan rankont sa a ki se nan pandan konsèy dè minis pral monte. Li ta dwe la nan konsèy dè minis lan. Men l pa la. Li rele l konsèy gouvèneman paske se sekretè jeneral dè minis li ye. Men la a se konsèy gouvèneman paske ou pa lejitim pou w kreye, pou w fè konsèy dè minis paske pa gen prezidan anndan peyi a. Men bagay la. Ann kite bagay Libérus Rénal la pou l pa fè zen. Ann kite bagay Léon Charles la pou l pa fè zen. Ann avanse. Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles prale nan eleksyon. Li vle eleksyon kounye a. Èske ou menm w ap vote Moïse Jean Charles? Mwen menm, si pou m Ayiti pou m vote, m gentan gen chwa ke m pral vote. Men poukisa? M chwazi pa vote paske si m vote, m ap gen, m ap di tout moun al vote. Men mwen menm si m vote, m gen dwa gen yon espri patizanri. Paske m pa vle vòt mwen an pase nenpòt ki jan. Men sa koz ke m p ap vote. Youn nan pi gwo bagay ki genyen, yè m te di yon pawòl la. Wi Ayiti, fò n pa kite moun k ap mete n devan. Nou wè anpil moun nan peyi a ki toujou gen pwoblèm k ap di nou poukisa tout moun ki gen lajan yo se yon sòt de moun blanch yo ye pa gen yon moun ti nèg nwa. Men yon ti nèg nwa pa ka gen lajan nan peyi a non. Non. Ti moun blanch yo, kisa k fè yo gen lajan? Yo di se milat yo ye, yo aksepte avèk mo a. Epi yo gen lajan. Lajan yo rete la. Yo kreye biznis. Menm lè nou met dife nan biznis yo, nou boule yo, nou di n pa vle wè yo. S on mantalite ke n gen lakay ke n dwe chanje. Kisa k pral pase? Poukisa nèg nwa pa gen lajan? Anpil ti nèg nwa gen lajan, men yo p ap envesti nan peyi a. On nèg tankou Wyclef ou vle di m li pa gen lajan? Li p ap envesti l nan peyi a. Paske n ap boule l. Depi nou wè on ti nèg nwa gen lajan, nou kòmanse ap mennen envestigasyon pou n konnen ki kote ke l jwenn lajan an. Rony Celestin pa gen lajan? Li gen lajan. L achte on kay pou konbyen milyon dola la? Anpil nèg kòmanse fè filto lalito. Poukisa? S on nèg nwa l ye. Si te Reginald Boulos ki te achte kay sa a, menm si l te achte on kay pou 100 milyon dola, gen, nou pa t ap pale de li. Men puiske se pa Reginald Boulos, se pa Dimitri Vorbe, se pa gwo nèg sa yo k achte kay la, a vle di ke s on nwa k achte on kay, se sou li n ap ankete. Menm si l te nan dyab, menm si l te nan dwòg. Yo fè nou gen pwoblèm avèk moun ki gen lajan. Se pwoblèm sa ke nou menm Ayisyen nou gen nan tèt nou. Depi moun nan gen lajan, nou gen pwoblèm avè l. Nèg blanch yo gen lajan, nou gen pwoblèm avè yo. Se milat yo ye. Yo nan kòripsyon, yo nan bò isi, yo lòt bò paske yo gen lajan. Nou rayi yo. Jodi a sa k pase? E sa k fè ankèt la p ap janm ka rive fèt non. Jodi a sa k pase? On ti nèg nwa gen lajan, nou kòman, li menm nou kòmanse mennen ankèt sou li. Lajan, se nòmal mennen yon ankèt. Men rezo sosyo yo fè yon ankèt ki pi, ki ale pi vit. Depi yon ti nèg nwa gen lajan, yo kòmanse di misye nan vòlè. Yo pa menm di l nan dyab non. Misye nan vòlè. Misye nan dwòg. Li bò isi, li lòt bò, paske l se yon ti nèg nwa. Kòman nou konprann ke yon ti nèg nwa? Imajine nou. On nèg tankou nèg sa ki gen lajan k al viv lòt bò a la, k al achte kay sa konbyen milyon dola. E te yon biznis ke l te mete an Ayiti oubyen l te fè yon kay konsa an Ayiti, nou t ap boule kay la wi. E te yon biznis li te fè. Nou t ap boule biznis, nou ta pral boule l wi. Nou ta pral dechèpiye l, al fè dechoukaj wi. Wi. Men l fè l lòt kote, nou pale l mal. E menm si l te fè l Ayiti, nou t ap di e nan vòlè l ye. Nou t ap di l se yon dilè. E dwòg. E sa m t ap toujou di. Anben se avèk moun ki gen lajan menm nou gen pwoblèm. Nou wè jodi a mwen menm ki sou rezo avè nou k ap ba nou ti blag, k ap fè nou ri. Hein, menm lè nou konn joure m tou, k ap ba nou ti blag, k ap fè nou ri, k ap enfòme nou, k ap motive nou. Men si m gen lajan demen si Dye ve, pa gen moun k ap di e la m ye non. On moun gen dwa wè m sou la, sou Face la la, li deside ban m lajan la. Li vire lajan sou mwen. Lè nou vin konnen m kòm yon milyonè m achte yon kay. Nou pral di a m te konn wè misye sou Facebook la, li pa regle anyen serye. Oubyen sou YouTube, misye pa t ap regle anyen serye. Vòlè misye ye nan dwòg li ye. Nou pa bezwen konnen. M ka dòmi avèk chans mwen tou. Men fò n konnen ke zanj yo, ke gen zanj. Mistè yo egziste, mistè yo la. Fò n konn sa yo tou. Fò n konnen gon Dye ki egziste anwo nan syèl. Donk se sa. E Moïse Jean Charles, mwen di nou, si Moïse Jean Charles li vle pou eleksyon kounye a fèt. E Moïse Jean Charles prè pou l al patisipe nan eleksyon. Dosye Moïse Jean Charles la nou p ap ret twòp sou sa. N ap pale sou li aprè. M ale medam mesye. Pa bliye jan m t sot di nou. Mesye, alò Léon Charles, DG pnh la, se li sèl ki gen kontwòl tout peyi a. Non sèlman li pran kontwòl palè nasyonal, li pran kontwòl ladwann, men li gen kontwòl tout peyi a. Dayè si w konnen on moun ou pran kontwòl palè nasyonal, ou pran kontwòl ladwann, sè ke ou pran kontwòl tout peyi a. Bagay yo vire medam mesye. Bon, brèf, m kite nou la. E pa bliye pou moun ki bezwen achte, ou bezwen achte bèl rad, bèl chemiz, bèl mayo, e. bèl pantalon, bèl kilòt tou, ou bezwen fè mennaj ou sipriz, ou bezwen fè bèl kado, ale sou Facebook la, la make, make Business, Business Page Store, Business Page Store, epi w ap jwenn bèl pwodui k ap vann sou li, epi sou paj sa ou ka telechaje l, si w vle oubyen fè yon screenshot, epi w ap jwenn yon nimewo telefòn sou li, oubyen klike sou menm kote ki di WhatsApp la, w ap tou tonbe sou WhatsApp, voye l ale sou WhatsApp, ekri yo, mande pri yo, achte pou nou fè nou bèl. Se byen medam mesye. A la pwochèn. Pa bliye ke paj YouTube Ayiti pou nou an tou fòk nou vizite l, al abòne avèk li, pataje videyo medam mesye. E donk.